Nan lavi sa a, lè malè rive w, ou gen de chwa. Chita lakay ou, plenyen, kriye, oubyen itilize menm malè sa a nan avantaj ou. Tout moun konnen ke ICE te arete Carel. Yo te mete l. Enkapab. Mwen te pase yon nwit nan Miramar anvan yo te transfere m nan Alligator Alcatraz nan Everglades yo, kote gras a Dye, m te pase sèlman yon nwit. Tout moun konnen yo te menase pou depòte l voye l Ayiti. Men ou konn kisa Carel fè? Lè ICE arete yon pwòch ou, premye reyaksyon w se panik. Li nòmal. Ou pa konnen kote yo ye, ou pa konn kisa pou w fè, e pi mal la, sistèm nan pa ba w tan pou reflechi. Men verite a, premye 48 a 72 èdtan yo se moman ki pi enpòtan nan tout ka. Desizyon ou pran nan peryòd sa a ka detèmine si moun nan ap soti byen vit oswa si l ap rete fèmen pandan plizyè mwa. Mwen se Carel. Apre detansyon m, mwen aprann anpil bagay, e mwen deside jodi a pataje etap pa etap sou egzakteman sa pou w fè si ICE arete yon pwòch ou. Premye bagay pou w fè se jwenn. Carel pa kriye, Carel pa plenyen. Carel sèvi avèk menm eksperyans lan kòm zam pou l kontinye avanse. Lè ICE arete yon moun, yo pa oblije kenbe l nan menm zòn kote ke yo arete l la. Yo ka transfere l nenpòt ki kote Ozetazini. Pou lokalize l, ou kapab ale sou sit entènèt ofisyèl ICE la, Online Detainee Locator System, pou w kapab chèche pwòch ou a, avèk non l oswa, pa egzanp nan ka. Bat bravo pou Carel.